Mezanmi, sa k ap fèt? N anfòm, n anfòm, m espere nou tout anfòm. Jodi a, m vin moutre w yon opsyon WhatsApp fèk ajoute ou potko konnen l. Opsyon sa pa ajoute lontan sou WhatsApp. Men, pou w jwenn opsyon sa, pou w jwenn opsyon sa, e pa yon opsyon ki fasil w ap jwenn. Pou w jwenn opsyon sa, fòk ou mete WhatsApp ou ajou pou w kapab jwenn opsyon sa rapidman. Ok, lè m di ajou a, pafwa gen moun ki pa konprann ajou a. Ok, pou fè sa, ou prale sou Play Store, m pral montre w li. Egzanp, mwen klike la, mwen di, mwen klike sou WhatsApp. Egzakteman la, wè l, mwen klike sou WhatsApp Messenger la, w ap wè l parèt konsa. Wè l, men li di w mettre à jour. Lè l di w mettre à jour, w ap klike sou li ou menm pou mete l ajou. A di pou retelechaje l ankò. Apre sa, w ap kapab fè ouvri. Egzanp, men kijan ou sipoze jwenn li. Egzanp, si m ta ekri WhatsApp, WhatsApp Business, ok. Ok, WhatsApp Business la, li gen 2 WhatsApp sou pa m nan la. WhatsApp Business konsa pou pa w la ye. Ok, li pa sipoze mete, di mete ajou. Ok, lè w rive la konsa, ou fè klike sou li. Si l deja prepare, ou fè klik sou li. Ok, lè w rive la konsa, si m klike la sou sin sa la, egzanp la, si m pral voye yon foto bay yon moun, ok, m klike sou galeri. Ok, si egzanp m klike la, m al pran foto a nan kamera. Ok, egzanp mwen klike sou foto sa. La, lè w voye je w anlè a la, wè l la, men wè l make HD. Opsyon sa fèk ajoute. Li make HD. Men, si w pa mete WhatsApp ou ak mesaj ou, ou p ap jwenn opsyon sa. Fè foto ou a de bòn kalite tou. Ok, ou pral voye yon foto ba yon moun de bòn kalite. Ok. Pou w verifye sa, pou w al voye foto a ba yon moun de bòn kalite, w ap klike la a kote ki di H la, HD a, ou klike sou li. Egzakteman, ou wè premye pwomosyon an, li di w kalite estanda. Dezyèm opsyon la, li di w kalite HD. Ok? Sa pral depann de ou menm, ou wè tay la anba a, tay foto a anba, ou wè se 1280 epi 960. Ebyen, kalite H la, li di w se 32 64 24 48. Ok? Kounye a la ou menm, si w ap voye foto a an, ou pral chwazi youn nan opsyon sa yo, li tou sou sa anlè a, w ap voye l an kalite H, nan mòd ki fèk antre a, H ki fèk ajoute a, w ap klike sou dezyèm opsyon an la, pou di kalite H. Ok? Mete l nan opsyon ki fèk ajoute a la. Kounye a w ap vin la anba, w ap di tèmine. Lè w fin di tèmine a la, lè w fin di tèmine a la, ou fin voye l nan HD a, si w gade anlè a, kote ki make HD a, w ap wè l li mete yon flèch, yon flèch bò kote l. W ap wè yo mete yon flèch bò kote l kounye a la, sa vle di foto a vin an mòd de kalite. Ok? Kounye a la, mwen fè anvwaye foto. Egzakteman la, mwen anvwaye foto a la. Lè w anvwaye foto a la, si w voye je w la, agoch, agoch foto a la, w ap wè l make HD. A di foto sa a se yon foto ki an bòn kalite. Sa vle di, se opsyon sa a WhatsApp ajoute kòrèkteman. Ok? Anben se la nou mete fen nan videyo a. Tchaw, tchaw! N ap wè nan yon videyo ankò. A la pwochèn.